Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa depan de lè nou ap koute radyo sa k se Radyo Konpani, Radyo Konpani, sa se radyo pa w. Byenveni nan bilten enfòmasyon sa ki se premye bilten enfòmasyon ke nou pote pou nou sou radyo sa, kote ke nan vil Okay genyen komisè Richemond ki ap fè yon travay ki enòm nan depatman, kote li sezi yon pakèt donm gaz, li sezi machin gaz, kamyon gaz, de moun k ap eseye pran gaz pou al vann, pou al fè komès nwa nan lòt zòn nan depatman di Sid la. E komisè Richemond li fouke moun sa yo e li pran bagay sa yo. E konsa nou menm nou gen pou nou swiv entèvansyon komisè Richemond an, kote ke li ap pale de aksyon ke l koze, konbyen donm gaz li sezi. E nou di nou, nou gen lòt bilten enfòmasyon ankò nou gen pou nou swiv ankò sou radyo sa, paske radyo sa l vini pou nou, e l vini pou l travay pou nou. Nou kontan ansanm avèk chak grenn moun k ap koute nou. Kite n salye kèk zanmi ki ede n nan pwojè sa. Nou vle n salye madanm nou avan tou, e nou salye tout staf radyo a tou ki ap travay pou pèmèt radyo sa rive pi devan. An nou swiv komisè Richemond k ap pale. Donk, li mete aksan sou mache nwa la. Paske jodi a se yon pwoblèm li anndan peyi an, gaz ki pa janm ka rive nan ponp yo. Donk, e anpil moun pa vide gaz nan ponp, se gaz y ap pran pou yo al vann, pou yo fè mache nwa. Donk, nan sans sa, donk, pakè a pa chome, se toujou nan lari. E yè swa, nou sezi yon sitèn gaz de 4000 galon, kòm nou wè l la deja. Nou sezi yon trelè avèk 32 doum ranpli e avèk yon RAV4 ki depi gen 14 ti galon ladan l. Jodi an, donk, m panse ke si peyi a prale konsa, se yon peyi ki ap depafini. E fòk otorite yo pran responsabilite yo. E nan zafè gaz sa a, donk, gen anpil moun ladan l, gen dè zotorite ladan l. Gen dè zotorite nan lajistis, gen dè zotorite nan lapolis ladan l. E nou pwosede arestasyon youn nan moun yo, ki se Johnny Saint Paul. M panse jodi an ki ta sipoze ale devan tribinal. Li pa pou kò l, paske pa pou kò l, li gen yon ekip moun avè l k ap pran gaz la, eskòte gaz la vin avè l Okay, e m panse yo konstitiye yon veritab asosyasyon malfetè o prejidis de la popilasyon. Donk sa fè ke nou se yon dosye ke gaz sa nou ap mande dwayen an pou l mete, n ap voye l bay dwayen an pou l mete jij sou li, pou yo trete dosye gaz la nan le sid. Paske nou di deja, si pa ka gaz la pa ka nan ponp, li prefere Okay pa gen gaz. Fòk gaz la nan ponp e gaz la disponib pou moun yo. Jodi an, yo prefere mete gaz la nan lari an, e fè mache nwa avè l, plen kòb yo pòch, plen lajan yo, plen pòch yo kòb, alòske popilasyon pa ka jwenn gaz. Mwen menm, m ap di l e m ap redi l, m ap kanpe dèyè l. Kèlkeswa otorite, kèlkeswa otorite mwen jwenn an flagran deli k ap vann gaz, m ap arete w e m ap defere w pa devan ki de dwa. M pa bezwen konn nan ki nivo w te ye. Depi m jwenn yon otorite an flagran deli k ap vann gaz, ke l te lapolis, ke l te nan lajistis, m ap arete yo, m ap defere l pa devan ki de dwa. Jodi an, fòk gen modèl ki trase. Paske sa m ap di la, bon, se yon bagay ki tris, men fòk mwen di l. Donk, Ayiti jan l prale la, delivrans peyi a pa pou demen. Li pa pou demen, li pa pou jodi a, pa pou demen. Paske gen twòp moun ki anndan Leta a ki pa ta sipoze anndan Leta a. Gen twòp raketè anndan Leta a. Gen twòp brasè anndan Leta a. E sa k fè ke gaz la vin twouve yon pwoblèm, vin yon pwoblèm kòse ke nou pa ko kapab jwenn kòman pou nou rezoud pwoblèm lan. Paske lè gaz la yo ap vini, gen yon pakèt moun ki nan Leta a k ap eskòte gaz yo, vin avè yo, mache avè yo, ba yo sekirite, epi yo vin fè mache nwa. Nou arete yon machin, se te yon machin yon polisye li te ye. Jodi a machin nan la, jiska prezan yo pa ka vin pran machin nan paske machin nan pa gen papye. Yè swa ankò, yon sitèn, se yon eskòt ki te dèyè l. M panse ke tout fwa ke nou bezwen peyi a chanje, nou bezwen retire peyi a nan sa l ye a, nou bezwen ke gaz la disponib, fòk tout moun pran responsabilite. Mwen di l deja, kèlkeswa otorite, ke te lajistis, ke te lapolis, ki jwenn k ap vann gaz, oubyen k ap eskòte gaz pou vin vann nan le sid, depi m kontre avè w, m ap arete w. Gaz sa yo ki sezi ayè oswa pou vè maten an, pou kiyès yo ye CG? Bon, gaz la, nèg nou arete a se yon sèten de Senpol, Senpol Johnny. Mwen gen moun ki rete rele m deja ki di m se gaz yo pral brase, yo fè se, bon, fèt ap rive, bon, sa pa enterese m. Paske mwen, m ap aplike lalwa. Lwa 29 desanm 1948 la, li klèman di ke kisa bagay la ye. Donk nou menm, fòk nou rezoud pwoblèm nan dan le sid. M panse, m konnen pwoblèm lan kòse. M konnen pwoblèm yo anpil pou n rezoud pwoblèm lan. Men avèk volonte ki genyen o nivo de la jistis e de la polis, m panse ke pwoblèm lan ap rezoud. Nou p ap arete moun pou n lage moun ankò. N ap arete moun, n ap defere w pa devan ki de dwa pou ke lajistis di mo pa l, pou tribinal la di mo pa l nan zafè gaz la ki tounen yon kansè anndan sosyete a. Ou vle koupe doum nan yo? Bon, ou pran wap konnen bagay.